Bebe? Alo? Oh, l ap tande. L ap tande. L ap tande. Oh my God. L ap tande. Antouka, nèg ki te gen ide yo, rekile. Niki gen mari, epi menm mari a se li k mennaj mwen, menm mari a se li k zanmi m. Ou konprann, lè m rele l m konn ap joure l, nou di tout kaka, ou konprann? So, yeah. Tande, bebe. Gade, gade. Men se prive, sa vle di antre yo de a, e pa kòmsi m moute rezo, non. Ah, non, nou pa gen bagay rezo. Mwen renmen sa. Bon bagay, bon bagay, mwen renmen sa. Nou gen 15 an ansanm, yeah. Oh! Kè m manke rete. Se pa 15 jou, non. Eh, nou gen 15 an ansanm, yeah. E nèg ki, se nèg ki fè m pi espesyal nan mond lan. Gon moun ki di kaka vre. Gon moun ki ekri kaka vre. Gon moun ki ekri kaka vre. E li fè m pi espesyal. Li sipòte m nan tout bagay. Tout nou pale Oh, mwen renmen sa. Mwen renmen sa anpil. Mwen renmen sa anpil. Yeah. Mwen se l'un fier de l'autre. Yeah, jan parèt kòmsi l'un fier de l'autre. M ap mouri pou li. Jan w wè l ye la, m prè pou m al nan lanfè pou li, pou m al nan lalin pou li. Se vre? Wi. Wi. Waw, waw, waw. Mwen renmen sa. Antouka, kounye a, si w t ap kite yon konsèy pou yon relasyon oubyen yon koup ki kraze deja oubyen ki brize, oubyen yon koup ki separe, ki konsèy sa ap ye? E nenpòt sa k ta pase nan lavi w avèk yon moun, toujou gen yon krentif, yon respè, paske si moun sa te bon pou ou nan yon moman, l ka toujou bon pou ou. Se pa paske w separe avèk yon moun, ou panse moun sa se move moun li ye. E m wè sa anpil, e lakay laplipa fanm ayisyèn, ou konprann, yo pa respekte lè yon moun bagay. Nenpòt ti bagay ka detounen yon moun sou. Lanmou pa etènèl, oke? Lanmou, li dirab toutotan w bay respè a, ou bay lanmou an, men gen de kote li pa ka etènèl, oke? So, e pwoteje relasyon nou, e sispann poste relasyon nou tou, paske rezo sa kraze anpil relasyon. Gen bagay ki te ka dire, men se lefètke ou vin nan rezo a, li vin kòmsi pa dire. Kenbe relasyon nou prive, whatever sa k pase nan lavi nou antre yon fanm, yon gason, kenbe l prive, oke? Kenbe l prive, pa vin pale nan rezo a, paske plis ou pale, se plis w ap jwenn pèsekisyon, oke? Se sèl sa m ka di. Alright? Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Meme, alò, ki konsèy w t ap pote pou Meme kounye a ki sou ekran la? Ah, Meme, e kontinye viv vi w jan ke ou lib, ou granmoun, ou ka fè sa w vle. E sèl sa m ka di w, konte sou mwen nan nenpòt sa l ye a. Menm lè w ta gen yon dènye phone call ou gen pou fè, ou mèt konte sou mwen. Avèk nenpòt bagay. Epi kontinye vi w, kontinye jan w te ye a, paske moun mwen konnen, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an de sila, se pa menm moun nan. Lè w fè yon direksyon, fè l nèt. E pa tonbe pou nenpòt bagay ou wè m ladann tou. Mwen menm, mwen se yon bakòp de rechanj, lè w panse telefòn nan dechaje, ou ka ploge l avè m. Oke? But fè sa menm jan pou mwen tou. Ou pa bezwen pè pou mwen, m se yon konbatan, n ap konba. E si m bezwen èd ou, m ap fè w konnen, e tèt frèt li ye. Oke, bebe? Tèt frèt. Ou pa bezwen mande m èd ou depi w nan konba, m tou nan konba tou. Otomatikman. Pa gen pwoblèm, cheri. Men avan w ale, Niki, èske ou pa ta swete yon jou pou moun yo ta rekonsilye? Ki moun? Ki moun? Bon, mwen menm kote la, m t ap desann Ayiti. M t ap desann Ayiti, m al fè maji pou m kraze sa, wi. M t ap desann Ayiti, m al kraze sa, wi. Ou genlè panse e blag m ye. E nan 4 kafou m rete la, antou 8 kafou, wi. 4 anba, 4 anlè, wi. M t ap site non moun sa yo chak jou. M pa t ap dòmi. Nou wè lè sa, e nan kafou a m t ap ye, wi. Wi. Non, paske gen de bagay ki gentan pase, li pa ka retounen la. M p ap pase wont, cheri. Gen twòp bagay ki gentan repete. Yeah. Menm bagay Merizier m t ap fè mòl pou l pa fonksyone. Non. Li pa t ap fasil. Li pa t ap fasil. Non, oh, m t ap monte mòn, m t ap desann mòn, cheri. Pa t gen vi vre. Pa t gen anyen ki te gen. Non, e gen de bagay ki pase, l pase nèt. Pi gwo pwoblèm nan, se lefèt ke ou pa gen yon sipò vrèman. Whatever sa k te pase ou menm, ou wè rezon ki fè sa pa t ap ka mache, ok? Pa gen moun ki vle pèdi sa k bon pou yo, tande. Ou pa konn rezon an, gen bagay ki p ap janm pale, men pa gen moun. Ou wè e fanm mwen ye? Yeah, yeah, yeah. W ap byen pale. Kwè m si w vle. E menm yo p ap janm di? Kwè m si w vle. Yo p ap pale. Yo p ap pale. M gentan konprann yo. Regrè, ou konprann, pa konn jwe. Jwè menm la se yon gentleman li ye. Oh, wi? M sezi sa, wi. M ap di Merizier m te konnen lontan, wi. Merizier pa m nan, wi. Gen moman, gen moman silans, gen moman pou fè silans, gen moman pou pale. Yeah, kontinye, ou mèt kontinye. Lè pou deklanche, ou deklanche, lè pou bay. Dèfwa moun nan, l ap batay, li pa konn batay. E li rive nan kafou, li oblije dènye zèl kat, li pa gen kat ankò. E sa w ap wè l vin nan pale anpil chou la, li vin avèk menm bagay. Merizier, ou konnen gen de bagay moun di w se paske l sonde w ki fè l repete l? M konnen. E l fè l, m konnen li fè l deja. M p ap di sa l te di. M p ap kanpe sou lèzòt. Non, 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 ou pa bezwen bay. Ou konprann, men m konnen l fèt. M konnen tout bagay. M konnen. Wi. Li eseye deja, li try. Li gen fanmi l ki konnen, li gen moun ki rele m ki di m whatever, m konnen. But li try, li pa ka bon, epi kounya jodi a l ba w non an. Ok. Ou pa timoun piti tou, man. Gen moun ki di konsa, Prince, sa ki la, welcome. Bonswa, Prince. Madan marye, sa k ap fèt la? Oh! Chéri. Prince. Pala. Prince, al sou paj mwen la video m poste w papa. Non, e konsa m fonksyone, papa. E konsa m fonksyone. Sa vle di ke la, e mwen menm m pale anpil show, ou konn tanperaman m, e mwen menm sa m ap janm di l straight up. Sa gen anpil moun tou gen pwoblèm avè m, e chanpyon, paske m se yon nèg m pale klè, m pale dirèk. Sa m di w la menm. E gon nouvèl ane ki pral antre la menn. E madan marye, m tou pale a madan marye sou bagay sa. E gon kote ou sòti men, nou pa sipoze tounen ladann ankò. Men bon blag. Bon sa m di w la. E mwen menm jodi a, m bay tout verite a jan l ye a. Sa w, silans ou pran an menn Merizier, li bon pou w anpil. Mwen menm m ba w respè baz. E m di tout moun sa nèt m ba w respè. Paske gen jènjan, gen jènjan, gen yon gason ki onèt. Ou se yon nèg ki onèt a tèt ou. Lè w onèt baz, m pa ba w manti baz. Moun pa ka manipile w nenpòt jan. E tout sa k ap fèt la la, e pa jalouzi li ye bro. E regrè li ye. E m di l klè. E m regrè li ye. Pase, e pale anpil, ban m non pou l pale anpil. Ou wè gen de bagay, lè yon fanm oubyen yon gason kanpe l wè l pèdi nan yon moun, li wè l p ap janm jwenn bagay sa nan men yon lòt moun ankò, m p ap ba w manti l ka manje w ka dyab. Ou vle pale de gason oubyen ou vle pale de fi a? Li nan tou lè de bò. Li nan tou lè de bò. Tou lè de bò. Klè. Tou lè de bò. Pase lè moun la ap gade pou l wè, lè Diva ap gade l wè, opòtinite l pèdi nan Merizier bro, li ba l pwoblèm bro. E pa jalouzi li ye vrè. Ki jalouzi monchè? Gen jalouzi, gen regrè. Gen regrè. Ou sa m di w la, li kab chache Merizier nan tout lòt gason ki egziste l pa ka jwenn li. Pase gon bagay li pèdi baz. E sa ke m toujou di yon nèg, bat pou konprann la fanm byen baz. Wè m bwè Nikita madan marye m Nikita ye. Madanm li gen 2 pitit pou mwen. Mwen nou tou pale, mwen m di w la sa fè pa m. E madan marye m wi apa. Ey, pa rimse la non. Bon, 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 men la mande l, men je mande l, mande l. E madan marye m wi men. Nou divòse. Ok, ok, ok. Konprann, bon, n ap tounen kanmenm. Mesye marye wi, nou divòse, m panse. Konprann? N ap tounen kanmenm, n ap tounen kanmenm, madan marye. Ou djè fè mwen m sou rezo a m konn tout bagay, ok. Blag n ap fè oubyen reyalite? Oh. Non, m konn tout bagay. Sa pa nan anpil cho gen la. M konn tout bagay. Se vre? Moun yo di yo marye yo divòse. Oh, oh, nou divòse, nou divòse, men sa fè pa m. Men ou toujou alèz. Wi, nou toujou alèz, nou toujou alèz. Alèz. Papa pitit mwen, wi. Alò, se yon fanm ki konnen ki nèg ke m ye. Wi. Pale anpil cho, m sezi. Konprann, pale anpil cho. M pa t konnen, m pa t konnen. Oh, wow, bon bagay. Merizier, m ap di w grenn bagay, frè. Yeah, frè. E grenn konsèy m ka ba ou, jodi a, jodi a 31, men. Ay, nou pa gen, nou pa gen, e lè n ap konte la pou nou wè 2026 la. Yeah. Bro, ou gen, mwen menm grenn travay mwen ka fè sou tèt ou la kounya baz. Ou anviwònman baz, chanje l. Chanje l, bro. Ok. Sa w ap fè a kontinye fè l baz. Fokis nan tèt ou baz, epi sa k pou w ap vin jwenn li. Ou sonje gon lè, on lè konsa, kisa m te di w? Ou te, ou kontribiye kote m chita la. Ou sonje m te di w sa baz. Yes, ou te di sa. E sa k rele w lavi, frè. Wè lavi. Misye te di m, misye te, ou te di m gon lè pou m bòs tèt mwen. Wi, m te di w sa baz. Ou te di m sa klè. E an piblik nan live. Wi, an piblik m te di m se sa. An piblik baz. Klè. Bon bagay. Wi, m te di m sa. An piblik m te di m se sa menm. Pase, madan marye, sa anpil moun pa konprann. Gen de kalòt lavi ap ba w, li pa ba w kalòt pou l vide w atè menm. Pou granmesi, e li pa ba w pou granmesi tou. Non, li ba w kalòt la pou w aprann yon bagay de kalòt la, paske gon bagay bon ki pa janm jwenn nan lavi. Leson. Yon leson l ap montre w. Se sa m toujou di yon moun pa gen erè nan lavi. Tout sa w fè se yon leson pou w aprann de li. Si w pa aprann de li, li vin yon erè pou tèt pa w. Ou sa m di w la bro? Bro, rete jan moun ke w ye a menn, e silans ou min anpil bagay frè. E respè m ba w ankò paske ou konnen lè w.